sistèm pou m evite kawo sou madanm mwen, pou m evite kawo sou pitit mwen yo, sis pitit mwen yo, m se yon David. Paske peche a, li gon konsekans. Premye pitit la, ki sa k pase? Natan vin kot David, li di David, men tèl jan fè tèl mannyè. David, ou fè erè, wi, David. David, ou pwisan vre, men ou fè erè. Pou fanm konnen David, ou genyen. Lan tan Iri gen sèl madanm. E pa tout moun non ki te nan plizyè madanm Lansyen Testaman. Men Labib temwanye pou Iri, on sèl madanm. Sentespri di on sèl ti kabrit, yon sèl madanm. Ou kenbe l, ou kòche l, ou touye l. Biw! Erè. Mentnan, si pwofèt fè erè, wa fè erè, kisa wa a dwe fè? Wa desann ni. Sa fè ke ou pral wè ke depi yè, konsyans m ap pale, mwen di pastè Guerland Délice Joseph, revèy nou te genyen sou la Victoria, li pa ka yon revèy frape men danse, se yon revèy plane li ye. Viktwa pa ka danse kounye a. Viktwa an detrès. Paske lè bèje a pran kou, fè rapid sèvitè. Lè bèje a pran kou, ede m non. Lè bèje a pran kou, lè bèje a pran kou, mouton yo an detrès. On mouton pa ka an detrès pou m al di l tonbe dyab, on mouton pa ka an detrès pou m al di l li ka travèse, non. Nou an detrès. Mentnan, youn nan bagay ke David fè ke Dye pa l renmen, se paske alenstan Nathan pale ak David, li koule. Alenstan, alelouya, Dye sèvi. Ban m yon kamera sou dyakonès sa. Dye sèvi avèk sè. Sè Meda, li di, pastè, jan w te preche avan yè a, li fè kè m kase wi. Jan w te preche avan yè a, li fè kè m kase wi. M pa konn wè w preche nan dimansyon konsa. M pa konn wè w konn antre nan afè moun. Sot a misye. M pa konn wè w konn konsa. Pastè m gen gwo kè kase. Gregory rele m aprè mesaj la, se yon Nathan, li di m, pas, mesaj la terib wi. Mentnan, piske gen de Nathan k pale bò kote m, èske m ka parèt tèt mwen pou m moute, pou m di wi, m te byen pale? Ann avanse mentnan. Mes frères et sœurs, amis des ondes, si w peche, si w fè erè, Labib ba w kòman pou w repare erè a. Erè pa prepare, pa repare pa erè. Erè pa repare pa ògèy. Erè pa repare pa je suis quant à moi. Erè prepare lè w gen konsyans, ou rekonèt ou desann. Gloire à Jésus. Mentnan, fòk David peye erè l yo. Onksyon sou Nathan toujou, Nathan poko kite lakou palè a. Nathan di, gade David, ou wè ou konn sa k pase. Peche w fè a, erè w komèt la, madanm ou ansent, pitit l ansent lan, l ap mouri. Erè mennen lanmò e gaspiyay. An nou pale sur le plan spirituel. Konbyen moun k ap kriye aprè mesaj la? Madanm mwen fè 8 jou vant mare, sè Meda, vant mare. Mwen oblije kite Ayiti. Erè David la pa l fè menm moun ki pa ta dwe lase sapat lan pye l. Chimeyi voye wòch sou David, krache sou David, madichonnen David. Chimeyi. Donk, ou ka remake sur les réseaux sociaux konbyen Chimeyi k ap atake m akoz de erè a. Mesye, nou gen rezon. Sa nou di m ye yo, menm si anndan m konnen m pa sa vre, men erè a l pwouve sa nou di an se vre. Nou gen rezon. Les blogueurs, les tiktokers, les facebookers, les youtubeurs, les chefs, nou gen rezon. Paske si m ap fè pakou dan la Bib, m pa ka pa peye erè m. Paske David peye erè l. David woule, David vire, Letènèl pale deja. W ap pèdi premye pitit ou a e w ap peye Bondye sa w fè a jiska twazyèm jenerasyon. Nan jenerasyon, twazyèm jenerasyon, gon Chimeyi ki parèt. Lè David ap kouri, paske se Absalon ki twazyèm pitit, lè David ap kouri pou Absalon, epi Letènèl sisite yon Chimeyi nan kò David. Pa reponn moun k ap pale. Pa reponn kòmantè. Ce sont des Chimeyi k ap atake David pou erè l. Ou pa bezwen voye imaj yo ban mwen, m konnen m wè yo. E mwen ki te di l. M ap gade gon nèg ki sou Facebook la, misye entèprete m byen. Yo rele misye pwofèt, alò apôtre Amelito. Amelito, sa w genyen Amelito? Finalman, Amelito ap yon gwo predikatè paske li kenbe bagay yo nan tèt li. M ap gad misye yè swa, misye entèprete m byen. Amelito, nenpòt kote m kwaze avè w, m ap ba w yon tap. Donk, mes bien-aimés, tande! David peye peche a. David kouri. Pye atè, pran sak li, pran madanm ni, pran fanmi ni. Pye atè, san sandal. Tout moun ap gade yon wa ki pye atè. Tout moun ap gade yon wa ki pye atè. Tout moun ap gade yon wa. Amèn wi. Tout moun ap gade yon wa ki eskandalize, ki imilye. Yon chèf de misyon etan ke mwen, 16 legliz, 6 stasyon de radyo, Pòtoprens, Okap, Gonayiv, Okay, Mirbalè, Hinche, PDG Radyo Viktwa, nèg ki kwè lan travay depi lan jenès mwen, depi lè m piti, m ap travay. Mwen menm, m pa vin pale de tèt mwen, m vin pale de erè m. Mwen menm, ki gen anviwon 4 ou 5 biznis m te gen Mirbalè. M te konn vann machin. M te genyen Viktwa, ede m non, Viktwa Enèji. M te gen Viktwa Broadcasting, m te konn vann emetè. Aktyèlman la m gen yon vwayaj dafè m pral fè de Lafrans, alò de Espay a Lafrans. Se vwayaj dafè ke m ap fè. Hugens ki isi a nan Santo Domingo, nou fè lokasyon de machin. M pa vin fè piblisite non, paske m pa janm di sa. Hugens ki nan Santo Domingo ki fè, ede m non, lè w al pran moun nan èpòt. Ouf! Men pandan m nan machin avèk frè Desrosiers yè, moun tout New York k ap rele m, yo bezwen m vin pran yo èpòt pou mennen yo sou fwontyè a. Donk m vin Sendomeng, m pa vini vre pou vin sou kont legliz. M vin travay. Okontrè, lè m te vin legliz la, gen bagay m wè legliz la pa t genyen. Vini m vin legliz la, m depanse 15 mil dola ameriken legliz la. Èske se manti? 15 mil dola ameriken. M pa t di legliz fè m kado yon dola. Se vini m vini m wè son legliz la pa bon, epi m al nan Danilo, m ale nan kay yon mesye, m achte yon miksè pou 3000, m achte sa pou 2500, m achte speaker, m achte sesi, m achte sela, anviwon 15 mil dola ameriken. Kamera 4800 dola, ou te la, bon, men sèvitè a. M potko antre sa. A gentan fè a 15 mil plis 4800 fè konbyen? Ede m non, mwen menm ki konn prèt kay. Fè 19 800 dola. Oh, vwala, bon, m achte inverter pou legliz la koute m 3000 dola. Gen bagay toujou. Èske yon moun konsa, li vin viv selon legliz? M te gen anviwon de 27 moun k ap travay avè m, m ap peye chak mwa. E aktyèlman, li redui, m gen 10 moun k ap travay avè m chak mwa, m ap peye yo lan sit yo. Direktè pwogramasyon m nan, le 4, m genyen chèk pou m ba li. Gadyen k ap travay yo, m gen chèk pou m ba yo. Animatè, moun k ap travay lan radyo yo, menm si m pa peye, men m gon gratifikasyon m fè anvè yo. Chofè k ap vin chèche m, fò m peye yo. Paske lè m te Ayiti, m te gen anviwon 3 chofè. Chofè pou timoun yo, chofè pou mwen e chofè pou radyo a. M se yon PDG. M se yon moun ki reyisit lan vi m. M reyisi lan vi m. M pa bezwen twò rich, twò rich, men Dye fè m reyisi paske m genyen Jezikri e m genyen lapè. M rich. Mentenan, pou Chimeyi yo jwenn kote pou yo pale, malgre David wa, li gen etikèt wa, Chimeyi ap krache sou li. Donk, si y ap krache sou mwen, pa di anyen, se erè m m ap peye. Abishayi yo. Abishayi di David, men poukisa w kite yon chen mouri konsa? Ap atake w. Pèmèt mwen koupe tèt li. David di, en en, pa fè sa. Sa fè m di w, pa bay moun repons. Se son de Chimeyi, yo gen Abishayi k anfas yo. Pou ki batay? Gon moun ki rele m, li di m, peye yon 15 blogè, fè lage pou ou tou non. Non. Bon m antò, m pral fè lage, sa m pral di? Poukisa? Menm si m te gen rezon, poukisa? Batay la pa chanèl. Batay la spirityèl. Se pa popilyasyon, e pa popilè m bezwen popilè. Men se Bondye m vle pase. Si se Bondye k pase, l ap pase pi byen wi. Peye blogè, peye moun pale de mwen, peye sesi. Kisa? M ta dwe gen konsyans pou m di, gen de bagay ki pa sòs mwen, m pa gen dwa antre ladan l, se levanjil m vin preche. Yo t ap fè l, m t ap peye, m ka peye, m ka peye de twa, 10, 15, 20, konbyen ti blogè m peye yo. Te ka pale de mwen, lage mesaj mwen, voye moute, non. Silans. Paske rezon silans lan, gon Nathan k te pale, fò m dakò pou m peye konsekans lan. Gen moun ki di m pa janm pale menm. Non, m pa ka pa pale, paske David te ekri Sòm 51. Se atravè Sòm 51 Bondye pral wè ki moun David ye. Donk se atravè Sòm sot di la, Bondye pral wè nan ki balans li mete m, nan ki dimansyon m ye. Èske m vin moute tèt mwen? Jodi a fè 8 jou, èske m vin pale de mwen? Èske m vin di m gen rezon? Non, m pa gen rezon. M antò! Dye, kisa w pral fè avè m kounye a? Ann avanse non. Wa peche, pwofèt peche, wa David peche. Epi, Dye pral gade lan David, yon òm onèt, yon òm sensè. Epi, Dye pral bezwen moun pou ki abite anndan kè l. Nan Actes des Apôtres, chapitre 13, le verset 6 au verset 7, si m pa twonpe m, eseye gade pou mwen. Dye pral kanpe nan Actes des Apôtres, tout pakou l fin fè. Li kite Ansyen Testaman. Li kite Ansyen Testaman. Li vin twouve, li kite Matye, li kite Mak, li kite Lik, li kite Jan. Epi, nan senkyèm liv la, liv des Apôtres, li pa pale avèk ni Matye, ni Jak, ni Jan. Epi li vin pale nan Actes des Apôtres, li di ki mesye, m jwenn yon nonm selon kè m. David, malgre erè l, inik moun, malgre erè l. Lik, wi, Lik ki ekri Actes des Apôtres, m konnen, men li pa pale nan Actes des Apôtres, li vin pale lan. Li pa pale nan Lik, li vin pale nan Actes des Apôtres. Suivez-moi. Malgre erè David, malgre David kouche fanm, malgre David touye moun. Men gon grenn bagay Bondye renmen nan David. Konsyans. Je péché contre toi seul. Je fais ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras sans rejet dans ton jugement. Purifie-moi avec l'hysope et je serai plus blanc que la neige. Se sa m ap chache maten an la, pi blan. Mesaj la pa fini. Swiv mwen. Nou pran wa, nou pran pwofèt. Mentnan, ann nou pran non. Nèg, on nèg ki kole sou Jezi. Pyè, li nye l twa fwa. Kèt. Pou di mòd pastè Rodrigue. Pierre. Jean chapitre 21, verset 15 à 19. Yon nèg ki kole sou Jezi, yon nèg ki jwenn revelasyon de Jezi, pou l di, ou se Kris la, pitit Bondye vivan an. Epi, menm kote a, Dye di Pyè, atansyon, ou pral fè erè, wi. Sentespri te ka pale avè m, li te ka di m, ou pral fè erè, wi, frè Huguens Dimanche, ou pral fè flay, wi. Men m te ka pa t tande l, paske madanm mwen te leve yon revelasyon, m pa t tande l. Madanm mwen fè jounen ap kriye la. Lè m rive lakay, m di, cheri, kisa w te konn t ap kriye konsa? Madanm mwen pale, madanm mwen fè yon batay lannuit avèk yon fanm nwè. Depi w wè fanm nwè sa, se li, e li ki ènmi legliz la. M di nou ke sa k ap pase a, se moun ki espirityèl pou konprann li. Si w pa nan nivo espirityèl, ou p ap konprann li. M ap preche nan Mak chapit 4, Mak chapit 9, vèsè 38. Sa, kote, bon, kote m t al la? Sa m t al fè kote la? Ann nou wè yon apot. Paske nou pale de pwofèt, nou pale de wa. Pwofèt Abraram fè pa l, pwofèt Moyiz fè pa l, wa David fè pa l. Mentnan, ann nou wè kèlke apot nan 12 apot yo, paske nou nan Nouvo Testaman mentnan. Pyè, nou nan lagras. Pa ta sipoze gen erè ankò. Paske nou dan lagras. Kris te vini deja. Ann nou manyen bagay la avèk senserite, avèk revelasyon de la pawòl, avèk tèks an men, avèk konsyans. Epi, kite Dye fè rès la. Mentnan, ann nou wè yon gwo pwofèt dan la Bib. M t ap bliye misye. Se Jonas. Jonas chapit 3, vèsè premye, si m pa twonpe m. Dye di Jonas, ou pral ki kote? A Niniv, ki direksyon Jonas fè? A m ta si, dimanch m ta si klè. Dimanch m pèdi direksyon. Se sa nou bezwen. Pa gen gwo predikatè. Pa gen gwo pastè. Èske legliz avè m la? Tande! Legliz, mwen dwe w eksplikasyon. Si m pa ta vin ba w eksplikasyon pou klè, ou pa ta dign pou retounen la dimanch ankò. Paske pa gen manti nan pawòl Bondye. M pa dign pou n ta kanpe avè m si m pa pran konsyans. M pèdi direksyon sa Huguens. E ou wè m pèdi, lè m pèdi direksyon ou wè. Madanm mwen wè m pèdi direksyon. Frè Junior gentan kouche atè li wè m pèdi direksyon. Men m pa ka kontwole sa k ap fèt la paske emosyon an pi fò ke mesaj la. Gen anpil fwa w ap peche, ou fè afè pa w, Sentespri kite w, papa. M pa konn konbyen moun ki aplodi mesaj mwen, m pa konn konbyen moun ki dakò sa k te pase a, men mwen menm Sentespri di m li pa t bon. Jonas pèdi direksyon. Jonas chapitre 3, le verset premier à 3. Pèdi. Erè. Tout moun ka fè erè. Kèlkeswa dimansyon w te ye a, ou ka fè erè. Kèlkeswa nivo kòb ou te genyen an, ou ka fè. Kèlkeswa nivo konsekrasyon w te ye ak Bondye, kèlkeswa relasyon w te gen ak Bondye. Kòman Pyè, zanmi pwòch Jezi, Pyè k ap jwenn revelasyon k sòti lakay Bondye. Bagay ki te ekri depi sou tan d'Ezayi pou l di, ou se Kris la, Pitit Bondye vivan an. 11 yo pa t jwenn li, men Pyè te jwenn li. Men sa pa anpeche pou Pyè renye l pandan twa fwa. Jezi, Pyè te di Jezi, m prè pou m mouri avè w. Jezi di, ou p ap kapab, paske w se lòm, ou sijè a lèrè. Anpil fwa nou konnen nou ka batay pou levanjil, nou pa ka batay pou levanjil. Ann avanse pou n te. Èske w vle tande pastè toujou? Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gon bagay m pè nan tèks lan. E se li m ap chèche. David ki te yon ti wa, imilite l fè l viv vye jou l yo, men Sayil mouri bonè. Jou nou la, gason m. Gon bagay mwen pè de sa k ap pase a Sè Huguens. Ou pa wè Dye temwanye pou David nan Actes des Apôtres, men Dye pa pale de Sayil. Paske Sayil peche, li di onore m malgre m peche. Kòman m pral fè moun di m pou ban m glwa de sa k sot pase la? Ki yon salte pou levanjil. Egzakteman. M panse mesaj la te ka nan enterè kèk moun. Wi, m di w kote m fè direksyon Tasi a, m pa fè Niniv. Nan direksyon Tasi a, monchè, anpil dega. Ann avanse pou n tèmine. Mwen anvi tande m toujou. M anvi pale avè w tou. Sè Huguens. Bib la di m te gon ti nonm ki te byen lakay papa l. E te de frè. De frè. Gon bon lè k rive. Yo mande papa yo, ba yo byen. Ba yo byen pa yo pou yo ale. Papa separe byen yo. Li bay pi gran pati pa l, li bay pi piti a pati pa l. Yo chak gen lo lajan pa yo. Lè misye gen lajan, li wè l. Kay papa l pa gen klimatizè. Kay papa l pa gen bèl chanm. Misye al nan peyi, misye al bwè kòb li. Swiv. Nou pral tèmine sou sa. Rive misye rive nan peyi a, tout kòb li te genyen gaspiye. Kounye a, misye vin pa gen yon dola, misye vin nan enkapasite. Kounye a, misye al mande djòb. Premye erè misye fè, ou pa dwe kite kay manman w ak papa w, paske lè w kay manman w ak papa w se yon pwoteksyon li ye. Toujou erè frè Huguens, lè w ap preche anndan revelasyon bib la, depi w sòti gen malè k ap rive w. M ap gade erè ti nonm nan ak erè pa m menm. Misye gaspiye tout byen l te genyen. Amen wi legliz. Amen wi legliz. Amen wi legliz. Banm amen nan pi fò. Misye gaspiye tout sa l te genyen. Lanmou, sajès, lajan an se sa wi. Paske pi gran richès yon nèg ka genyen se lapè wi li ye. Santi m pèdi lapè m depi kèlke jou. Oh aswè a m ap dòmi byen. Mwen pèdi lapè m. Ti nonm nan gaspiye tout lajan l te gen. Lè w wè lajan, w wè trezò. Misye pèdi konsekrasyon l kounye a. Misye ap vin viv avèk kiyès? Kochon. Kochon. Maintenant, le verset 17, kote m te li a. Paske, di m sa w vle, sa, la Bible dit, le salaire du péché, se kisa? La mort. Amen. Le don gratuit de Dieu, kisa l ye? La vie. Donk, depi nan Galat chapit 6, m jwenn salè pa m nan. Nou pa ka moke Bondye. Sa w seme, m te seme lagè, se nòmal pou m jwenn lagè. E m vle tout lidè k avè m la, lè n fè yon bagay ki pa bon, fò n kanpe piblikman pou n di l pa bon. Lè sa n ap yon moun. M jwenn salè a, paske sa Labib di a se sa. Lik, alò se pa Lik, Galat chapit 6 vèsè 7. Sa yon nèg seme, se li w ap rekòlte. Nou pa ka moke Bondye. Ou seme van, ou oblije rekòlte tanpèt. Ou seme lavalas, w ap rekòlte ouragan. Maintenant, pou tèmine, nan Lik chapit 17, m te di w ke èske erè a pa gen konsekans? Wi, l gen konsekans, paske ti nonm nan ap sibi imilyasyon, desepsyon, l ap soufri. Menm manje kochon an, yo pa ba li. Li peye konsekans lan. Men byeneme, dans le verset 17, misye kòmanse antre nan konsyans li. Kisa m fè avanyè, aprè mesaj la, epi m wè tout moun ap rele m. M al nan sous ansèyman pastè Labe Moïse. Nou vle pale de PLM. Men byeneme, byeneme a pa t janm di pou moun pa bay ofrann non. Men konsyans lan wi. Li pa t janm di sa, men l ansenye, li di, si w gen ofrann w ap bay, ou gen bil pou w peye, peye bil ou avan. Sa m ap di la l di wi. Akoz de mwen, akoz de Jonas, moun pèdi sik, moun pèdi farin, moun pèdi ble, moun pèdi lajan, moun pèdi anpil bagay. Akoz de direksyon an. Di m sa w vle, manm de legliz Rema, yo pa kontan. Manm de legliz Viktwa, y ap kriye pou yo wè chout frap ke m ap pran. Madanm mwen, pitit mwen, piri touble, timoun yo touble. Gaspiyaj. Gaspiyaj, menm jan ti eleman gaspiye tout byen n te genyen. Se menm jan pou mwen tou. Anpil dlo voye. Mentnan, pou tèmine sou sa, paske gen yon kesyon de evanjelis Telor. M pa vle repete sa k te pale, paske gen de bagay m te di nan mesaj la, e pa t sa legliz t ap tann nan dimanch maten. Gen de non m te site, gen de baz m te site, se pa sa legliz te bezwen nan dimanch maten. De non m te site, se son de non ki fè mal ak legliz, ki fè mal ak sosyete a. Kisa l te bezwen pou m ap konpare l a yon òm de Dye? Frè Huguens, pran tèt ou. Au début de tout, sèvitè a fè yon bon travay nan Orlando. Sa, si m t ap jije, fò m ta kondane l. Mentnan, mande oditè m yo eskiz pou mo a k te repete a. Mande legliz eskiz. Mwen mande. Manm de legliz Rema. Erè ke m fè. Poukisa m te oblije site non evanjelis Telor? Malgre m pa t pa sa yo mete a se pa sa m te di, men m te site l. Si yo di m pou yo mennen ankèt sou mwen, jiska mentnan m aksepte. Men m pa t pale de mal de evanjelis sa, m te konn anyen de lanmò l. M te di mesye fè anpil atansyon lè n ap pran mesaj Telor kòm referans, Telor gon pri l te peye pou mesaj la. Se sa lemond pa ka konprann. Li gon pri l te peye. M di o debi de tout, se yon òm de Dye, l sove, l al nan syèl. Men chè l peye. Se sa m te di. Sa k aple. Mwen m pa konn, m pa konnen kisa m pral peye pou sa m fè. Paske nou chak ki sou tè a, gon bagay nou fè Bondye avan n mouri, fò n peye l. Chak aple peye yon pri pou apèl la. Paske se yon apèl li te genyen pou l te preche levanjil. Se yon apèl li te genyen pou l te pale nèg k ap fè biznis anndan legliz. Bon, gen biznisman yo vre. Gen moun 100 dola yo avanse vre, gen moun yo genyen yo vre. Èske m ka kont sa? Se yon apèl li gen. Petèt gen pastè ki pa gen apèl sa. M pa pale de lanmò sèvitè a mal. Dayè timoun yo se zanmi m. Premye pitit fi l se zanmi m. Jackson, Robson se zanmi m. M konn al lakay timoun yo. M konn kote yo rete Dèlma 33. Kisa m gen ak fanmi an? Mentenan, erè ke m te fè, m pa t dwe site non nan mesaj la. Nou mande la famille Telor ekskize pou sa. M pa t sipoze site non papa nou nan sa. Mentenan, pou n konkli, lè w rekonèt erè w, Dye pral restore w, Dye pral pran w kòm modèl. Byeneme, an nou fè wout. Sa k ap pase la, li pa gen enterè nanm ladan l. Okontrè, se nanm k ap detwi. M se premye moun ki mande lapè. Èske legliz avè m la a? Kisa m mande? Kisa m mande? Kisa ministè Viktwa mande? Li pa bèl pou m ta vin pran mikwo pou m ap choute ankò sou pastè Moïse. M ap redi l ankò, mesaj ki te preche a, m te pale dirèkteman ak pastè Moïse, labe di PLM. Si m ta vin kanpe, m ta di se pa avè l m t ap pale, m pa dign pou kanpe devan m kòm pastè. M se yon odasye. Mentenan, se yon leson, m korije. Erè moutre ki moun ke n ye. Erè fòme karaktè w. Lè David vin reyalize li te fè erè, Bondye pran l kòm zanmi. M vle ret zanmi Bondye, malgre m fè erè. M pa kwè w ap janm tande non sa site ankò. Okontrè, m a gen pou m priye pou pastè Labe. Li va gen pou l priye pou mwen tou. Paske se levanjil l ap fè. Se de bann rara k pa ka antann yo, men de pastè dwe antann yo. Legliz dwe antann yo paske m ap tann au son de la trompette, legliz Viktwa ap tann au son de la trompette, legliz Rema ap tann au son de la trompette. Frape men w di m ap tann. remercier maintenant. Après. Paske mwen nan tan de restauration m kounye a. Moun pa bezwen rele m di m anyen. M nan tan de restauration. M dakò ke m fè batiman an fon flay, m son Jonas, m dakò. M dakò m son David, m fè wayòm nan sekwe. Men Dye pral tann mwen lòske m dakò, m konfese. Lè w mande ekskiz, ou pa fèb. Lè w rekonèt ou fè erè, ou pa fèb. Ke moun te pran l kòm yon feblès, sa se ou menm. Men mwen, se mwen ki te preche a, se mwen ki te konn ak ki moun mwen t ap pale. Se pa ou, men se mwen. M pa elabore plis. Mentnan, kounye a legliz, mande pou n priye pou pastè nou. Avan yè swa, tèt mwen fè konsa. M ap antre lon pòt, mwen pòt la fè m konsa. Chòk yo anpil. Dyab p ap jwe. Dyab p ap jwe. Si w wè dyab pa ta reyaji ak yon ministè k ap chache prezans Bondye, li pa rele dyab. Mentnan, tout lide m yo vin moute kounye a. Lonje men nou sou kamera a. Lonje men nou sou kamera. Priye. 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 Mande Bondye pou l mete dlo sou TikTok la, dlo sou YouTube la, dlo sou Facebook la. Sa pa bon pou levanjil, li pa bon pou levanjil. Priye, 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 priye. Tanpri, kalme van tanpèt, kalme ouragan k ap vini, ouragan, kalme tanpèt, Seyè. Nou parèt nan Sòm 51, vèsè 17 la, moun ki fè w plezi, se moun ki soumèt la. Enben, Seyè, ou te retounen avèk Priye, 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 priye. Ou te retounen ak Jonas. Jonas te pran konsyans. Jonas te pran konsyans. Jonas te dakò, amèn wi, pou l t al bay pèp Niniv la levanjil. Nou pran konsyans nan viktwa. Nou antò, nou pran konsyans Seyè, nou koupab, nou pran konsyans Seyè, nou pale pawòl nou pa t dwe pale, nou pran konsyans.